sur terre tout en gardant les yeux fixés vers le ciel. Chers amis, préparez-vous à réfléchir, à débattre et à vous inspirer. Parce qu'ici, on parle de tout ce qui compte sur terre avec un regard tourné vers le ciel. Et puis on démarre. Merci de votre fidélité à ce show. Merci à nos fidèles internautes qui nous sommes restés fidèles malgré un long moment de silence. J'ai été en moment de convalescence après une fracture et au pied. Bon, sa fè kèk semèn la m pa la avèk nou. E nou gen moun ki t ap mande nou kòman show a ye. Gen moun ki di nou yo pa wè nou sur les réseaux sociaux. Sa k ap pase avèk show a. Mèsi a chak moun sa yo ki kenbe nou, ki gen tou ki te kenbe nou nan lapriyè tou nan moman sa a, nan moman difisil sa a, puiske yo di nou te enòmeman manke yo. Mèsi a chacun de vous, moun ki pral kontinye travay sa a avèk mwen, paske pandan n ap travay la gen d'autres moun k ap fè lòt travay, e sitou m dwe pale de 2 mousquetaires Ricardo et Widler, Yves ki pa la jodi an la, li briye pa absans li, se mon collègue frère, li pa ka la jodi a avèk nou. E gen lòt moun tou ki e vrèman yo menm yo pataje, yo like, yo kòmante, e tout moun sa yo, yo konte anpil pou nou, y ap fè yon travay ki enpòtan tou pou ke travay sa a avanse, e sitou m vle pale de madanm mwen, Juan Dina Hilaire, ki sipòte nou enòmeman nan travay sa a, ki kontinye ap rele zanmi, ap pataje, ap voye nan lòt gwoup. Men gen anpil lòt zanmi, je ne veux pas citer des noms pour ne pas faire des jaloux. Men m toujou ka site madanm mwen, puisque c'est mon autre moitié. Lè m la, se kòmsi se li menm ki la, m site l sèlman. Men tout lòt moun ki ap fè yon travay pou ede e show sa ki ede e emisyon Entre ciel et terre avanse, chapo pou nou. Ke Bondye nan syèl la pran nòt e rekonpanse nou jan li menm li swete sa. Jodi a nou, ou konnen nou toujou di l, e nan show pa nou an, nou vin avèk de sijè ki fè deba, de sijè ki fè koule de lank nan sosyete a. Gen yon gwo, gwo deba k ap fèt tout kote e nou nan yon moman, nan yon peryòd kote e Ayisyen yo ap chache yo, Ayisyen ap vle pran konsyans. Mwen renmen konsyans sa, mwen renmen sa m wè a, men sepandan, m pa apresye metòd la, puiske mwen wè se de atak fwontal ki ap fèt youn sou lòt, alòske yon pèp ki ta bezwen rekonsilyasyon, yon pèp ki bezwen yon moman pou l rejwenn youn lòt, pou yo goumen ansanm, men malerezman, n ap mennen lit nou an trè mal, m pa wè kote l pral mennen nou, puiske lè nou chwazi, olye nou batay youn pou lòt, mwen m wè n ap batay youn kont lòt, se Ayisyen k ap frape Ayisyen, se moun k ap frape moun, dè jan ki di y ap mennen revolisyon, revolisyon sou rezo sosyo, revolisyon sou tout fòm, se joure moun san okenn deba, san okenn refleksyon apwofondi, men vrèman se trè malere, se apwòch sa a nou vle pran an 2025 pou nou wè si n ka chanje peyi nou, nan swa joure moun oubyen trete yon seri de lòt, yon seri de gwoup moun, de tout move bagay, sitou si yo pa wè l menm jan avèk nou, sitou si yo pa fè pati de menm gwoup avèk nou, sitou si yo pa nan menm tranch daj avèk nou, sitou si yo pa nan menm sektè avèk nou, se youn anfas lòt, mwen kwè la révolution de 1804 ki ta pral ba nou lendepandans, se te yon revolisyon ki te fèt, ki te make par l'union des Noirs, des mulâtres et même des petits blancs. M kwè se te linyon sa a ki te ba nou 1804. M pa wè kounye a la kòman yon sosyete ki fraksyone, ki osi frajil, ki san deba, san refleksyon, de jèn moun ki ta dwe chita ap fè deba, epi w wè se joure, se youn k ap rantre nan manman lòt pou ryen, se bagay san fondman, lopinyon piblik li enfliyanse kounye a pa de moun ki prèske avid, qui ne peuvent proposer rien, epi se yo menm k ap mennen deba yo, se yo menm k ap mennen opinyon piblik yo. Mwen kwè ke sa se pou notre malheur. Nou deja nan malè deja, men m kwè bagay sa a, si se apwòch sa a nou kontinye kenbe, l ap mennen nou pi fon. Se poutèt sa, m chwazi jodi an vin avèk sijè sa a, pa rapò avèk tout sa m wè k ap di yo, pa rapò avèk tout apwòch mwen tande yo. Bon, pa apwòch, paske pifò, anpil nan moun yo, yo pa gen anyen kòm apwòch. Anpil nan moun yo, se sèlman joure, moute, jèn gason, jèn fanm, moute se di betiz, joure moun, epi di n ap fè revolisyon. Men vrèman, vous vous errez, se jete n ap jete tèt nou nan twou, e se anpil avèg k ap mennen avèg. M pa menm di bòy. Se avèg k ap mennen avèg e yo kondane pou yo tonbe nan menm twou. Paske avèg pa ka mennen avèg, il faut que nou genyen de moun ki konnen, il faut que l'élite intellectuelle, l'élite économique, l'élite politique haïtienne yo chita ansanm pou yo desine, pou yo design ce que yo vle kòm nasyon, pou yo sa yo vle kòm Ayisyen, piske nou ka di sa poko janm fèt depi apre 1804. Sijè nou se être haïtien et chrétien, est-ce que ça colle? Voilà, être haïtien et chrétien, est-ce que ça colle? Piske nou wè sijè sa a, li fè anpil deba deja sur les réseaux sociaux, e piske majorite moun jodi a e sou rezo a yo ye, se sitou, e sa k fè sitou nou renmen mansyone l, tout moun nèt, depi yo gon ti tan, yo kouche lakay yo, y ap pran zen, y ap chache aktyalite, y ap gen moun k ap chache de bagay tou, de bagay refleksyon apwofondi. Il faut que nou pa di sèlman tout moun ap chache zen sèlman. Gen moun k ap chache bagay san sans, gen moun k ap swiv de moun ki pa gen anyen. Jodi a nou wè de lidè, moun k ap mennen moun oubyen enfliyansè, comme on les appelle couramment, ki pa gen anyen l ka pwopoze. Anyen. Moun nan avid. Epi ou tande l enfliyansè, li gen moun l ap mennen, li gen moun k ap swiv li. Kouran sa yo jodi a yo frajil, yo anpil e yo vle monopolize lopinyon piblik. Yo vle se yo menm ki gen lavwa o chapit. Si w pa di sa y ap di a, ebyen ou tande yo di w n ap fè koukou wouj pou yo dis oubyen pou yo dat. Bon, erezman, mwen menm kòm sèvitè, m p ap chache views, je ne suis pas sur les réseaux pou ke m mobilize views ki pral pèmèt mwen chache ti lajan. M kwè nan leve al travay, m sot travay maten an la, mwen vin fè emisyon, m pral travay ankò pita, so m gen mwayen pou m gade, pou m ganye vi m san m pa viv de rezo sosyo. So m pa pè moun ki pral pale oubyen ki pral di, ki p ap ale nan sans mwen e ki vle pou di bon, piske m mennen yon deba ki pa al nan sans yo, yo pral dis, yo pral dat, m pa pè pèsòn moun, m pa pè ti bagay sa yo. E il faut que nou pale, il faut que les hommes, les femmes élitaires haïtiennes, fòk yo soti de leur silence pou yo pale tou, piske lè nou kite se moun ki san pwofondè sa yo, moun ki avid sa yo sèlman k ap pale, se vwa yo tout moun ap tande, alafen se yo k ap genyen, se yo k ap mennen deba a, se yo menm k ap mennen dans lan. Il faut que genyen de moun ki elve lavwa pou di, halte la, nou pa ka kontinye ap mennen popilasyon an pi fon ke kote l ye a. Analyse sociologique et spirituelle à la lumière de l'histoire et du contexte de l'indépendance haïtienne. Être haïtien et chrétien, est-ce que ça colle? Jodi a, jan m di an, anpil deba fèt sou sa deja. Pou nos frères haïtiens, pou anpil Ayisyen, jodi a si w kretyen, se ta prèske yon jouman. Se ta prèske yon jouman. Moi, je le répète haut et fort, e pèsòn moun, m pa kache pèsòn moun idantite m, je m'identifie comme chrétien haïtien. Et je suis fier. Je suis fier d'être chrétien haïtien. Si w panse ke ça ne colle pas, c'est ton opinion. E mwen, m ap gade kisa k manke m, m pa wè l. M pa wè l, m pa wè sa k manke m. Je suis à la fois chrétien, je joue mon rôle comme citoyen, comme citoyen haïtien, m fè tout sa m gen m fè. E se sa ki ede m, m pa, konsyans mwen klè. Si Ayiti jodi a kote l ye a, mwen toujou di tèt mwen, mwen pa t janm konplis. Sa rive de moman nan vi m, au cours de parcours m, mwen rive, mwen jwenn de sitiyasyon kote pou m te konplis nan fè Ayiti mal. E, men m toujou di tèt mwen, mwen dwe dòmi an pè. Mwen dwe dòmi an pè, se poutèt sa m pa janm konplis. M p ap fè anyen ki pou fè peyi m mal. M p ap kontribye nan anyen ki pou deranje peyi m. E, okontrè, m ta ka di, j'ai apporté mes contributions qui, à la fin de ma vie, je peux affirmer que j'accomplis œuvre qui vaille. So, m pa wè ki sa k manke m pou m pa fyè kòm kretyen e kòm ayisyen. M pa wè ki sa k manke m. La question être haïtien et chrétien, est-ce que ça colle semble simple, mais elle touche à la racine de l'identité haïtienne. Haïti est née d'une révolution contre l'esclavage menée par des hommes et des femmes profondément marqués par la souffrance, la spiritualité africaine et le rejet de christianisme utilisé comme outil d'oppression. Ainsi, depuis 1804, le rapport entre foi chrétienne et l'identité nationale reste complexe. La foi chrétienne a été instrumentalisée par les colons européens. Le peuple haïtien s'est libéré au nom de la dignité et de la justice. Mais aujourd'hui encore, certains se demandent, le christianisme est-il compatible avec l'âme haïtienne? Vwala, se nan kontèks sa, sa rive ke jodi an, kesyon sa oblije fè deba. Puisque le christianisme, nou dakò, selon listwa biblik, oubyen menm listwa, tout yon seri de liv rapòte avèk sivilizasyon tan modèn nan, kontanporèn yo, krisyanis lan pran nesans avèk la nesans de Jezi Kris, ki sou lanpi romèn, lè Women t ap dirije oubyen t ap mennen mond lan. Alò, lanpi romèn egziste avan Jezi Kris, lanpi romèn pa egziste pandan la venue de Jezi Kris. Jezi Kris vini pandan ke Women yo te anpir dominant, yo t ap domine sur tout latè, e les Juifs ont été également ses oppressés. Jwif yo tou te anba Women yo, yo te anba opresyon Women yo. Alò, se yon fason pou n di, relijyon krisyanis lan, li pran nesans, li pran nesans avèk la venue de Jésus-Christ, e Jezi Kris se li menm menm ki kòm Dye ki pral enstore legliz lan avèk 12 nèg li pral rele kòm disip, sè 12 pral miltipliye, te gen 12 ofisyèl, men te gen d'autres disciples non officiels, paske te gen plizyè gwoup, e te gen yon gwoup ki te le groupe des 70 disciples, men tou te gen yon bann moun ki te disip de Jésus Christ, san yo pa t vrèman deklare tèt yo. Yo pa t, se te de disip non deklare, men se te kanmenm de disip. Ou konprann? Alò, Joseph de Marimate, se youn nan egzanp yo, youn nan nèg yo, Labib di ki te akòde yon espas pou yo antere kò Jezi Kris, byenke le corps de notre Seigneur et Sauveur, li pa t rete nan tonbo a, se te yon ti bagay li te prete sèlman pou 3 jou, apre twazyèm jou an, li te leve byen vivan nan lanmò, nous le croyons fermement. Alò, vrèman, krisyanis lan, ki pran nesans nan kontèks sa a, à un certain moment, se te la religion persécutée. les chrétiens, les disciples, yo te mouri kòm des martyrs. Se pa t yon relijyon ki te toujou jwenn yon bon akèy. Li pa t toujou la bienvenue. Se te yon relijyon ki te tèlman pèsekite, kounye a la ki fè depi moun nan te kretyen, a yon moman done, l ap, si w ale remoute sou la persécution de l'église, ou pral wè legliz pase tout yon seri de mati, e les chrétiens ce sont des martyrs, kretyen yo, yo mouri par des milliers, l'Empire romain, se te vrèman premye bouwo relijyon kretyèn nan, puiske la parole, pawòl ki t ap pale nan selon disip yo, yo te kontrè a sa Women yo, yo menm yo te kwè. Pa bliye, kèlkeswa anpir yo tou, yo genyen dye pa yo. Yo te genyen de dye ke yo t ap sèvi. Yo te genyen fwa yo. Paske lòm an li menm, li se yon èt espirityèl. Lòm p ap ka dezasosye l, piske nan dimansyon trikotomik li, lòm fòme de du corps, de l'âme et de l'esprit. Ebyen, sèl sa ki natirèl e fizik, se kò a sèlman. Les deux autres, yo espirityèl, l'âme et l'esprit, ils sont spirituels, se de pati espirityèl ki nan lòm, ke w pa ka wè, piske nou di yo espirityèl. Alò, lòm pa ka anpeche ke, kèlkeswa moun li ye a, mèt wè tande moun nan di w m pa kwè nan anyen, se pa vre. Moun nan li gen yon bagay li kwè, pa gen ate. Ate pa egziste. Kèlkeswa moun nan, li kwè nan yon fòs ki siperyè a li menm. E paske l ap viv nan dimansyon espirityèl li. Li gen dwa pa kwè nan Bondye X oubyen nan Dye Y, men li gen yon bagay li kwè ladan l kanmenm ki li konnen ki siperyè a li menm. Alò, la relijyon kretyèn se pa t toujou yon relijyon ki te genyen lè tapi wouj ki te dewoule devan l. Alò, se te yon relijyon kòm tout lèzot, kòm yon relijyon ki te fèk parèt, ki te, piske li te vini avèk yon pèp ki te nan anba opresyon, ebyen, se te yon relijyon ki te trè pèsekite. E menm lè jwif, ti gwoup disip yo, yo te nan mitan pèp yo, men menm pèp yo pa t vle wè yo, piske lè jwif, dabò, yo t ap pratike le judaïsme, ki te relijyon Moyiz lan, se la religion de Moïse yo t ap pratike, ebyen, lè jwif, tou yo menm, yo pa t dakò avèk disip yo, piske Jezi Kris pral vini e li pral kanpe oubyen pa kanpe kont lalwa, men li vle akonpli lalwa, piske li te vle bay yon sètèn libète, yon libète ke lòm pa t genyen avan. Se de cette situation que naissent la religion chrétienne. Kounye a la, puisque à un moment donné, mesye Women yo pral konprann ke relijyon an se yon zouti, li kapab yon zouti de dominasyon, olye yo fè tout sa pou yo te fè, tiye kretyen yo, pèsekite, brile viv, les chrétiens sont brûlés à vif. Malgre sa, yo pa t ka anpeche pawòl la kontinye pwopaje, plis de disip a chak moman, a chak enstan, chak jou, plis de disip. Deja 2000 an depi relijyon an pran nesans, li pa janm sispann fè de disip. Pou moun ki ap di se blan, se oksidan yo ki vin avè l, non men non, relijyon kretyèn nan pa pran nesans an oksidan, li pran nesans chez les Juifs ki pa t a cette époque konsidere kòm des occidentaux. Se te des oppressés yo te ye, se te moun ki te anba esklavaj, menm jan avèk nou. Et ils ont attendu, yo te gen dans l'attente la venue d'un roi, puisque yo, ils ont eu cette promesse de Bondye ki se te papa nasyon sa a, ebyen yo te gen pwomès ke Bondye ap voye delivre yo, yo t ap tann kiyès sa k pral vin delivre yo. Yo te oprese, yo t ap tann. E Ezayi pral anonse yo la venue d'un roi, yon wa ki pa t nan jan yo t ap tann li an, men paske Ezayi te di li pral vini pou lèzoprese, pou lèzesklav, pou lè dezerite, pou lè lese pou kont, pou lè minoritè. So, Jezi Kris, li la pou les minoritaires tout également. Puisque le message de Jésus-Christ, se pral yon mesaj inivèsèl. Alò, frè e sè, ou pral wè ke malerezman, des colons, les colons européens, bon, nou pa ka fè tout istwa pou ou, pou n ta di w men kote Ewopeyen yo soti, paske yo pa t toujou egziste. Yo menm tou, yo te anba Anpi Women yo. Lè sa, tout peyi ann Ewòp sa yo pa t ko egziste. Fò nou ale, fò nou ta ale trè pwofondman pou nou al montre w nesans chak peyi, peyi ann Ewòp yo, kòman yo pran nesans. Men, an nou di w ke Women ki t ap dirije alepòk pa t lèse sa posib. Men lè Women vin pral, pral wè yo ka itilize larelijyon kòm yon zouti de dominasyon, e kounye a la, se te mesye anperè Konstanten ki ta pral vin fè l kretyen, e se te pou malè legliz la, e pa t pou bonè l. Konstanten pral fè l kretyen, d'où legliz pral tonbe nan lapostazi, kote kretyen, legliz pral melanje a leta, e se poutèt sa nou di, jiska prezan nou wè sa ap fèt nan sèten peyi, se abominasyon, se totalman, se purman kont la volonte divin. Bondye pa vle legliz melanje a leta. Legliz ret legliz, leta dwe ret leta, se pou yo chak ret nan pozisyon pa yo. Paske legliz la li gen yon apèl, li gen yon misyon pou l denonse lenjistis. Kounye a si legliz asosye l a leta, legliz pral fè l konplis de lenjistis. Legliz pral tonbe, se li menm ankò k pral sipòte leta, pral sipòte de gouvènman k ap fè de bagay ki mal, e legliz pral tonbe, se yo menm k al sipòte. Legliz pa gen pou l melanje a leta. Alò, Konstanten ta pral vin fè sa, e legliz tonbe nan lapostazi, ki ta pral etoufe legliz lan. Legliz ta pral vin, legliz, ou pral jwenn legliz katolik, se premye relijyon kretyèn, men se pa sa disip yo te fè a. Paske n ap di relijyon, lè disip yo pa t fè relijyon. Kris pa janm pwone relijyon. Religion est une initiative humaine. Se imen k fè relijyon, se yon seri de nèg, de nèg vant plen la oubyen k pran rale de twa vèsè oubyen pran yo fon yo fon bagay. Relijyon li èv imèn se pa li pa pa gen okenn nan bib la pa okenn relijyon Bondye pwopoze. Bondye pa janm pwopoze relijyon. La bib pa pwopoze relijyon. E se poutèt sa les religieux sont souvent des hypocrites. Yo souvan souvan itilize Bondye pou regle pwòp afè pa yo. Konstanten ta pral fè sa, itilize, enstore la relijyon e itilize la relijyon, les occidentaux ta pral itilize la relijyon, sitou la relijyon katolik ta pral fè l konplis pou l chache nèg nwè, chache afriken, nèg nwè ale an Afrik, pran afriken e debake avèk yo dans ce nouveau monde qu'on appelle l'Amérique ki te dekouvri, bon, m pa vle, m pa renmen di l, men te sa, men 1492, lè Ewopeyen pral debake an Amerik, yo pa t dekouvri Amerik paske y avait des peuples qui y vivaient. Te gen pèp ki t ap viv ladan l, ou pa dekouvri l. Ou vin wè yon kote tou nèf, ou pa t konnen, men ou pa dekouvri l. Bon, mesye oksidanto yo, nou sonje ke avèk Christophe Colomb, yo te debake sur l'île de Hispaniola, ou konprann, sa nou pral rele Ayiti a, yo pral elimine pèp Tayinos sa yo, ke yo te jwenn ekstèmine yo nèt, ou konprann, e souple, tout sa te fèt avèk konplisite legliz katolik ki alye l o konkeran pou evanjelize. Se te sa yo te mete kòm pretèks. Yo pral evanjelize. Men an reyalite, se te lejitime la dominasyon kolonyal. Se te conquérir des espaces, d'autres espaces. Se te al piye resous lòt tè, lòt pèp. Se te sa k te dèyè sa. Alò, sa ki pral rive, se ke Lafriken fut arraché à ses terres. L'Africain fut arraché au l'alma mater pou y al mennen l ann Amerik pou l vini esklav. Malerezman avèk konplisite legliz. Men atansyon mwen di ankò, se pa t legliz sa disip yo te fè a. se pa legliz de Jezi Kris la. Jezi Kris pa t rele legliz lan pou l te vin chache esklav. Okontrè, la parole de Jésus-Christ, se te yon pawòl ki te la pou anonse la liberté aux oppressés. Jezi Kris, dayè, pwofèt Ezayi te anonse l. Kiyès ki te oprese yo? Se te moun ki te anba opresyon, moun ki nan esklavaj, pa egzanp. Men, chers amis, fò ke nou raple w tou, ke lesklavaj pa kòmanse sitou, alò, pou anpil Ayisyen, nou bliye tou ke lesklavaj pa kòmanse avèk lè blan. Lè blan se pa premye moun ki mennen moun nan esklavaj. Ni se pa Afriken ki premye tonbe nan esklavaj. Paske depi lantikite, si n ale nan lesklavaj, n a pral wè esklavaj la se te youn nan bagay dominasyon ekonomik. Se te yon outi de dominasyon ekonomik. Se te yon mache l te ye. So, lesklavaj, moun nwa te konn mete moun nwa kòm esklav tou. Se pa kòmsi moun blan sèlman ki te konn fè moun esklav. Men moun nwa te gen esklav tou. Lejip, se te yon pèp nwa. Men Lejip te gen esklav, piske Izrayèl, oubyen lè Jwif, fur en esclavage en Egypte. Lè Jwif, pa bliye, yo soti nan Sem, dorijin Sem, oubyen yo soti nan Abraram ki genyen ten on ten miks. Yo pa nwa, se koulè Arab yo. Arab yo se yo menm ki vrè e vrè vrè koulè e e jwif yo. Paske yon bann jwif jodi a ki blan se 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 desandan ewopeyen, se yon melanj. Se yon melanj li ye. Jodi a nou gen yon bann jwif ki trè blan. Jwif pa blan. Jwif pa ta ka blan. Ok, paske yo pa ta ka desandan Abraham ki soti an Ur Kalde, peyi sa kounye a la jodi a la se Irak li ye. On nèg ki soti desandan papa l soti an Irak, li pa ka vin yon blan. Non, li pa ka yon blan. Si papa l soti nan zòn Irak la, li pa ta ka yon blan. So jwif nou gen la, malerezman, se de Ewopeyen ki melanje avèk kèk jwif, epi ki bay jodi a, ki bay nasyon jwif jodi a, ki de koulè ewopeyèn, yo ap yo plis ewopeyen. Men se pa jwif sa k te gen nan tan Jezi Kris la. Il faut que nou soulinye sa. E se pa jwif sa k te an esklav, esklavaj an Ewòp la. Men, fò n sonje, Lejip te gen jwif kòm esklav. Sa vle di Lejip a yon moman done ki te nwa, paske jodi a Ejip nou gen la tou, se pa Ejip sa k te genyen. Si w ale, w al pran divès reprezantasyon akeyolojik, yo montre w Ejipsyen yo pa t janm te blan. Dayè, Lejip, li an Afrik. Lafrik n'a jamais été blanche. Lafrik pa t janm yon ras blanch. Lafrik se te toujou des noirs. So Lejip ki an Afrik pa ta ka blan. Alò, pa bliye lè nwa ejipsyen yo te genyen mesye arab sa yo ki te esklav yo. Alò pou moun ki panse ke se blan sèlman ki eksplwate bagay sa, non. E lè w pran Women yo, Women yo ki te, Women yo te chaje a esklav, men tout esklav Women yo te blan yo te ye. Alò pa tout, men yo te gen anpil blan esklav. Si w gade, si w gade de seri oubyen fim, kòman yo rele yo a, w ap wè lè nèg yo nan kolize a, se de esklav blan y ap mete goumen. So se pa t sèlman de nwa. Se te yon bagay ekonomik mondyal li te ye. Lè yo t ap pran moun kòm esklav, se pa paske w te nwa oubyen w te blan, se paske ou te fèb. Nan pwisans militè w, depi peyi w la pa ka reponn militèman, w pral nan esklavaj. Se sa l te ye. Tout peyi konkeri dotre peyi, tout ti, tout gwo yo konkeri tout ti piti sou kote yo. Se te sa l te ye. Ou pral tonbe nan esklavaj kanmenm depi w se ti peyi, pa gen gwo peyi ki bò kote w la p ap rete l gade w konsa. Paske lesklavaj se te sa. Pa bliye yo te vann esklav. Se te yon mwayen pou moun nan te fè kòb. Se te yon komès. Se te komès mondyal la. Vann esklav, e sa l fè. Ya, moun nan, gen machann esklav, e sa l fè. Gen moun ki tou ki achte esklav. So, lesklav se te tout moun li te ye. Se te blan, nwa. Men, lè mesye ewopeyen yo pral kòmanse etabli ejemoni yo, yo pral kòmanse vin fè kounye a la, se al ann Afrik pou yo kòmanse, pase aprè Women yo, yo pral kòmanse al ann Afrik de preferans pou y al chache esklav nwa e mennen ni sou tèritwa, sou a lil de Lispanyola, piske yo te fin ekstèmine tout Tayino yo, pa t ret Tayino ankò pou te travay, il fallait trouver des bras humains. Y ale ann Afrik, y al chache bra imen, mennen li sou tè sa a, sur la terre d'Haïti, epi pral vin fè yo mennen yo nan esklavaj. Et cela avec complicité legliz katolik ki te asosye l nan yon tèl atwosite. Legliz katolik ta pral fè l konplis e yo ta pral itilize sitou pasaj nan Efezyen 6 vèsè 5 ki ta pral di les esclaves doivent obéir à leur maître comme au Seigneur. Men se hors contexte. Yo te, se yon tèks, malerezman nou pa pral gen tan jodi an la, piske nou konnen, m si e sèten, deba a jodi a nou pap gen tan fin avè l, nou petèt ka fin avè l lòt samdi. Men se te yon tèks yo itilize hors contexte, paske se pa kontèks la. Kontèks la pa t pou yo te men kenbe nèg oubyen pou di moun nwa se pou ret esklav. Li pa t gen rapò avèk moun nwa dayè. Alò mesye pral itilize sa kòm tèks e yo pral di nou menm Afriken yo, e w ap wè nan pasaj la, li pa di okenn kote ki Afriken, li pa janm mansyone moun nwa. Hein, nou menm Afriken yo, nou dwe esklav blan epi respekte etc. Bagay sa se jodi a jiska prezan l fè anpil Ayisyen mal, piske nou ankò pral nou kontinye ap itilize l, nou kontinye ap dekontekstyalize l pou nou ka itilize l contre les chrétiens, piske nou di se te pasaj sa a mesye sa yo te itilize. Fò nou di ke legliz katolik li fè la relijyon kretyèn anpil mal. Byen si, piske se yon bagay nèg yo itilize kòm eksplwatasyon, se yon zouti deksplwatasyon. Yo di yon legliz, men se yon zouti deksplwatasyon. M p ap choute vrèman, m p ap choute sou legliz, men fòk, il faut que nou rekonèt, e menm si yon prèt swa blan ou nwa, fò w rekonèt ke legliz katolik te itilize, te eksplwate lèzòm e lè fanm nan tout tè trè mal e malerezman yo fè l avèk labib jodi a ki kite yon pwazon paske tout yon seri de pèp pa vle wè labib paske yo di se bib sa mèt yo te konn itilize pou te fwete yo, pou te matirize yo. E vrèman se te bib sa menm men malerezman se te yon bib kote nèg yo t ap itilize hors de contexte Piske Jezi Kris li menm li afime ke li vini pou lè pèp oprese. Li pa ta ka vin sipòte esklavaj. Jezi Kris pa ta ka vin sipòte esklavaj. Bon, li vini pou lè oprese epi pou li vin sipòte lesklavaj. Li vin pou lè malere. Se sa l di. Dayè, vèsè santral Labib lan, li chita sou lanmou. An, se lanmou. Piske Bondye tèlman renmen lòm, li bay sèl pitit li a. Tèlman renmen, li bay sèl pitit li a pou vin mouri pou lòm, afen ke tout moun ki kwè nan li kapab sove. So, si Jezi Kris se lanmou l ap pwone, e ankò l pral di disip li yo, a ceci, yo pral rekonèt ke vous êtes mes disciples, si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Ankò se Jezi Kris ankò k pral di, renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou. Si yon nèg ap di renmen pwochen w, ey, tande, renmen pwochen w nan dimansyon renmen tèt ou. Kòman nèg sa ta ka fè dakò avèk mèt ki ap redwi moun, matirize moun, hein, ki ap imole moun? Kòman yon nèg konsa ta fè li ta trè kontradiktwa. Jezi Kris pa ta ka sipòte bagay konsa. Pandan l ap mande pou ke ou renmen yon moun menm jan ou renmen pwochen w. Ebyen, bagay sa a pral fè ke jodi an, pou Ayisyen an, li pa ka kretyen epi pou li Ayisyen. Rapèl ke Ayisyen oubyen Ayiti se premye eta nwa lib di mond modèn. Gen lib lòt libète ki te bay deja paske pa nou pa premye pèp ki soti nan esklavaj, jan m te di a l'esclavage a toujours été un outil économique. Tout pi gwo toujou ap kraze pi. E lesklavaj pap fini. Jodi a nou gen yon lòt fòm desklavaj, nou gen yon lòt fòm, sa yo rele newokolonyalis lan. Se yon lòt fòm deksplwatasyon. Vous vous levez tôt le matin pour aller travailler san yo pa ba w baton. Isit la nan Amerika, yo Amerika non cheri. W ap leve kouri, ou menm w ap kouri pou al travay. Pou fè lajan an, epi fin ou fin fè lajan an, apre sa ou peye bil tout a tout lajan nèt. A la fin de votre vie, ou pa rete anyen. Se yon lòt fòm desklavaj, men li modèn. Alò, lesklavaj p ap janm fini. Tout se konsa l ap ye dan cupidité humaine nan, lòm ap toujou ap eksplwate lòm. Pa gen yon moun ki pi gwo k p ap eksplwate yon pi piti. E menm yon pèp k ap rele anba esklavaj yo, yo menm yo nan eksplwatasyon. Ann Ayiti, Ayisyen, Ayisyen ap rele paske blan te eksplwate l, blan te dis, blan te dat, men lòska, lè w gade ann Ayiti, se esklavaj la pur. Ou pa konprann ou menm Ayisyen, w ap fè l? Konbyen Ayisyen la a ki gen, ki gen ti restavèk? Hein? Konbyen Ayisyen la a ki ap eksplwate yon lòt pi fèb? An Ayiti, moun k ap travay yo ap eksplwate lòt. M t ap tande yon politisyen k ap eksplike, men se tris. Yon minis an Ayiti, li bay tèt li 22 mil goud pa jou pou l manje. Alòske se menm minis l ap siyen dè chèk de 13 mil goud pou anplwaye l pa mwa. Se pa yon fòm desklavajis? Ayisyen esklav pwòp Ayisyen yo pa. Jodi a se sa l ye an Ayiti, Ayisyen esklav Ayisyen. Ou konprann? Tout pi gwo yo ap si. Gade bagay sa w pap ka soti ladan l. Or, si nou di se levanjil, non se pa levanjil ki vin fè esklavaj. Levanjil pa enstore lesclavagisme. La religion chrétienne ki date de l'an 1, li pa ta ka, lesklavaj te egziste lontan. Men lesklavaj egziste lontan avan Jezi Kris. Jezi Kris vin jwenn Izrayèl nan esklavaj anba Women yo. Men depi fòmasyon pèp sa yo te esklav, yo te esklav Ejip ki te de pèp nwa. L'esclavage a toujours été, toutes les grands empires, les Mèdes, les Perses, l'empire babylonienne, yo tout, sa yo te konn fè. Sa yo te konn fè. Ou pral gen dan la modènite la, ou pral gen Alexandre le Grand, resamman la Hitler, sa yo te fè. Se ale konkeri d'autres terres, redwi des peuples, eksplwate richès, e jouska jodi a gon bann gè k fèt. Poukisa gè sa yo fèt? Se an kèt de resous natirèl. Se al pran tè moun, se al pran gaz moun, al pran petwòl moun. So, se pa legliz ki enstore bagay sa yo. Okontrè, legliz travay li se Kretyen yo travay yo se denonse ces injustices d'où qu'elles viennent. Malerezman, jiska prezan gen legliz tou ki menm bay pa egzanp des églises protestantes ap beni zam pou nèg al nan gè, pou al fè kisa, pou yal vòlò gaz moun, pou yal eksplwate gaz lòt peyi. Legliz pa ka fè bagay konsa. Depi yon legliz nan bagay sa, li nan lapostazi. E se yon legliz ki domine pa satan. Se satan ki ap domine legliz sa. Paske legliz pa ka fè l konplis de enjistis. Piske n ap sèvi yon Dye ki jis e ki mande pou n trete imen an avèk jistis, pou n trete imen an avèk ekite. Sanblab nou yo, nou dwe trete yo avèk ekite. Jodi a, legliz tou, men legliz sitou legliz ayisyèn yo, youn nan pi gwo bagay n ap fè la a jodi a, w ap wè legliz ayisyèn yo, se jije moun. Bon m wè legliz ayisyen ap jije menm kretyen hein se malerezman map gade su les rezo sosyo on bann moun kap joure kretyen hein on atis kretyen fon mizik jouman nan kòl pou tèt abiman l jouman nan kòl pou jan pou janl danse jouman nan kòl pou rit li itilize rit mizikal wi mezanmi. Alòske nou dizon ke la mizik vyen de Dye, lenspirasyon li vyen de Dye. Se Bondye ki bay tout enspirasyon, tout rit mizikal. Se inyoran. Se vrèman de linyorans pou ap di rit sa e rit satan li ye. Alò vous insinuez de bagay Bondye ou pran yo ou bay satan yo. Bondye kreye de bagay ki Se Bondye k kreye yo men malerezman m wè ke moun ap pran bagay Bondye bay satan wi. Kareman yap di tèl bagay pou satan, rit sa e pou satan, mizik sa e pou, enstriman sa e se enstriman satan. Pou yon ayisyen kretyen, yon kretyen ayisyen, si l wè yon tanbou nan yon legliz, woy, apa yo gen enstriman dyab anndan legliz la, oh sa vle di satan kreye tanbou? Nou serye hein? A Letènèl latè e se kèl ranfèm, lemond e se ki labit, Sòm 24, vèsè premye. Alò, nou, an nou vle di m tanbou an se Satan k fè l? Kretyen ayisyen, nou serye? Men inyorans lan rive lwen, lwen. Alò, legliz ap jije moun, legliz, m wè kounye a tout kretyen ayisyen vle se yo k jij, se yo k ap mennen moun nan syèl, se yo k ap mennen moun nan paradi, yo tou kondane moun. M sezi semèn nan m ap li yon kòmantè gen youn ki di yon gwoup kretyen an e konsa e fason sa kounye a la moun legliz ap chante lanfè tou dwat. Mezanmi! Kisa k bay yon moun dwa pou deklare lanfè pou yon moun? Alòske Bondye ki si jiste jij lan li menm li di li pa vle pèsòn moun pèdi. Li vle tout moun sove alò ou menm menm malerezman se sa w chita w ap tann, se moun w ap tann pou al nan lanfè. Ah non nou nou terib, nou terib. Jodi an men kretyen ayisyen yo kontinye ap fè ap fè yon lòt fason. Paske menm lè nou pa nou nou pa fè nou pa fè menm zam kolon an men nou gen yon lòt fason nap nap jije moun. Nou atake moun emosyonèlman. Nou atake moun vèbalman. Malerezman nou pa gen pouvwa fizik la men si nou te gen pouvwa fizik mwen anpil kretyen ayisyen tap mache fizye moun. Yo tap mache kale moun. Pou abiman yo, pou jan yo fè cheve yo, ou konprann, pou jan yo mache, pou jan yo danse. Non, nou pa li labib. E labib, Bondye di li menm, pèp li ap mouri fot de konesans. Men vrèman, e nou vrèman pa gen konesans. E malerezman, se de, e de pastè, de lidè menm ki ap ansenye pèp yo bagay sa. Yo, olye ke yo menm yo t ap montre pèp yo renmen, renmen moun nan jan l ye a, renmen pechè a. E se sa Bondye mande nou pou n fè. Evanjelize moun yo pa amou, pa vos actions. La Bible dit afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père céleste. Votre Père qui est dans les cieux trouvera la gloire lorsque w ap ou gen de bonnes œuvres, ou fè byen, ou viv byen a moun, y ap di waw. Paske lè premye kretyen, yo pa t ba yo non an, yo di lè premye kretyen a Antyòch, yo pa t ba yo non poutèt pou anyen. E pa pou abiman yo, pa paske yo te pran pòz yo te apa. Okontrè, kretyen yo te trè sispèk, paske, atansyon, bagay la te kòmanse di pou yo, men yo di se fason mesye yo t ap viv. Se fason yo t ap viv levanjil la ki pral fè yo kòmanse rele yo kretyen. Fason yo t ap, yo t ap, yo t ap viv a lòt moun. Jan, jan levanjil te kòmanse pèse yo, e yo te kòmanse pral moutre lòt moun kòman y ap renmen moun. Kòman yo sansib pou nanm moun, epi kounye a m wè kretyen ayisyen an vanyan se nan lanfè l voye moun. Jezi Kris sansib pou nanm yo, li pa vle moun yo al nan lanfè. Bon nou menm nou pi cho pou n voye yo nan lanfè. Anvan anyen se lanfè pou ou. Pastè m wè pastè kap preche se madichon sèlman yap bay a bouch yo. Ou pral nan lanfè tout dwat san fè eskal. E vre pastè? Se wòl ou sa? Jezi Kris mande w pou voye moun nan lanfè pou li? Alòske li menm lap tann kilè pou pechè a repanti. Epi ou menm wap tann kilè pou l al nan lanfè. Nou son pèp haineux. N ap pwone la haine menm nan yon lespri lanmou. Espri kretyen an se ta yon lespri lanmou, men se la haine n ap pwone. Alò, youn nan pi gwo bagay ki pral rive avèk krisyanis lan, krisyanis kolonyal lan, se paske yo pral ansenye l kòm yon relijyon de soumisyon. Alòske la relijyon kretyèn, men pi gwo erè nou fè. Lè pou yon moun di ou pa ka kretyen e alafwa alafwa ayisyen e kretyen. Paske nou pran, nou kontinye konsidere kontèks de ansèyman ki fè de relijyon kretyèn nan yon relijyon de soumisyon. Men se yon fos entèpretasyon. Se yon movèz itilizasyon ki te fèt. Piske relijyon kretyèn nan, olye d'être une religion de soumission, li dwe yon relijyon de liberasyon. Paske Kris di li vin anonse la libète aux captifs. Si l vin anonse la libète aux captifs, men li pa ta ka, li pa ta ka mande moun pou rete ankò dans les chaînes. Li vin anonse la libète aux captifs. Sa vle moun ki te nan esklavaj yo, li vin anonse yon, li di nou vini pou m anonse yon moman de libète. Freedom se Kris ki te premye anonse freedom. Libète. E si disip, alò si zansèt nou yo pral premye ba nou libète, yo pa t chita sou lòt bagay ke sou labib. E yo te an dwa pou yo te itilize Bib la byen. Paske yo santi ke, paske pa bliye ke nos ancêtres furent chrétiens. Yo te kretyen, piske mèt la te ansenye yo, fò yo kretyen. Men yo te an dwa pou yo konprann ke labib fut mal itilize e yo te redrese la barre. Yo itilize labib byen. Piske labib se te yon bib, la parole de Dieu se yon pawòl de liberasyon. Li dwe libere moun, li pa dwe mete moun nan soumisyon. Li pa dwe mete moun nan esklavaj. Li pa dwe mete chèn ni nan tèt, ni nan pye, ni nan men moun. Jodi a Ayisyen ap pale, nou soti chèn nan nan pye nou, nan men nou, fò n retire l nan tèt nou. Ey, Ayisyen, si nou vle serye, nou poko retire okenn chèn. M ka fè yon lòt deba avè nou pou m montre nou poko retire okenn chèn. Vous êtes encore enchaînés. Pa di nou retire l ni nan tèt, ni nan pye, ni nan men. Fizikman, men m ap gade jan m wè nou an, nou ankò anchene. Ebyen, relijyon kretyèn nan te ansenye ke esklav yo dwe kontante yo pou obeyi epi priye, pandan ke mèt yo ap priye menm Bondye avèk yo, poutan bon Bondye ki te konsève privilèj pa yo a. Movèz entèpretasyon, movèz itilizasyon. Kontradiksyon sa pral lese des blessures. Le Dieu des Blancs était perçu comme injuste et complice. Bon, ou pral dakò avèk mwen. Men si Bondye sa ta di vrèman vre blan yo gen rezon pou itilize nou jan l te itilize nou an, n ap dakò ke Bondye sa, Bondye blan an se yon Bondye ki enjis. Men, malerezman, pa gen yon Bondye blan, en. Pa gen yon Bondye blan, pa gen yon Bondye nwa, gen yon sèl Dye. Si nou prale dan, si nou prale, si nou vle fè deba a apwofondi, kòman gen Bondye blan, gen Bondye nwa? W ap dakò avè m linivè li pa kreye de par li menm. Il y a un maître. E gon sèl mèt. Li pa ta ka plizyè mèt. Nou wè menm nan dimansyon imèn nan, depi de pwisans egziste, sa k pi gran ap anglouti pi piti an. Yo di de kòk pa chante nan menm baskou. So li pa ta ka gen, pa ta ka gen plizyè Bondye ki mèt linivè. Se yon aberasyon e m tande de moun e menm moun entèlektyèl ap pwononse l. Pa ta ka gen plizyè Bondye ki mèt linivè. Paske t ap kanmenm, t ap rapò de fòs yo moutre ke depi gon pi gwo, epi gon pi piti, pi gwo ap anglouti pi piti an. So pa gen okenn mwayen pou gen koegzistans de 2 pwisans ki ap domine mond lan. Tou, l ap toujou yon sèl. Gon grenn Bondye. Et ce Dieu, c'est un Dieu universel. L ap domine sou tout bagay. Li an kontwòl de tout. Men se yon Bondye ki renmen. Se pa Bondye blan yo pwone a. Se pa Bondye sa. Ebyen, si nou ap gade nan evolisyon endepandans lan, Leta ayisyen pral mete, mentni legliz katolik kòm relijyon dominant, relijyon deta. Men, Ayisyen yo pou kont pa yo, Ayisyen ta pral yo menm, les Africains descend, les descendants d'Africains, yo ta pral pratike sa yo rele le vodou nan yon fòm mawonaj. Le maten yo katolik, le swa yo vodouyizan. Se poutèt sa, relijyon oubyen pratik kretyèn ki gen an Ayiti a, li sitou melanje avèk le senkretism. Ebyen souvan w ap wè se yon melanj, se yon miks. Menm Ayisyen, menm pwotestan ayisyen yo sèten fwa, m souvan di sa, anpil pwotestan ayisyen nan senkretis tou. Anpil pwotestan ayisyen ap melanje, ap melanje pratik vodouwèsk avèk krisyanis lan. Yo pran, yo fè yon brasaj. Alò, sa ta pral fè ke lè esklav, yo ta pral pratike le syncrétisme, ki fè ke le maten y al nan legliz katolik la, y al anba prèt la, epi le swa y al jwenn gangan an, y al anba prèt vodou an. Le vodou ki se, ebyen, bagay nou soti an Afrik avè l la, li pral vrèman yon pratik pou Ayisyen an, menm lè yo fè l, yo fè l ap pratike le christianisme. E sa pral fè ke anpil moun pral wè, ebyen, bagay sa pral fè ke anpil moun pral di tèt yo, depi w se kretyen, ebyen, w ap ou gen kanmenm pratik vodouyès la lakay ou. Kretyen an pral pèsi kòm, oubyen moun nan si l kretyen tou, oubyen yo gade l kòm yon moun ki rejte son identité. Pou sèten moun, être chrétien, se rejte catégoriquement son identité. Ou sa vle di ou pa ayisyen ankò. Nan pwochèn fwa, pwochèn emisyon, n ap wè tout bagay sa yo se achi fo. E nou pral gen pou n wè kontèks devlopman e soudevlopman Ayiti pa rapò avèk fwa li e relijyon l. Paske pou yon seri de moun, si w kretyen, ou pa kapab, si w ayisyen ou pa ka kretyen. Si w kretyen ayisyen se kòmsi w rejte lang ou, alòske ki lang m ap pale la mezanmi, kreyòl. M ap pale kreyòl, yo di e kòmsi m rejte lang mwen, oubyen nou rejte rasin nou. Non, je ne rejette pas mes racines haïtiennes. Oubyen n rejte relijyon nou. Non, kesyon lafwa, sali se yon bagay endividyèl. Le salut est personnel. Le salut est personnel. Chak moun gen pou wè bagay sa a selon jan yo menm yo pèsevwa l. Et cela n'a rien à voir avec mon identité comme haïtien. Pa paske m kwè nan dis ou dat ki fè m ke m kretyen oubyen m pa kretyen. À travers tous les peuples, la diversité li egziste. Bon, menm si sèten peyi yo plis strik, sitou lè peyi mizilman, yon ti kras pi strik, yon ti kras mande moun nan swa l mizilman oubyen li pa anyen. Men, malerezman, sa pa rive fèt paske toujou gen de moun ki kontinye pratike divès lòt relijyon. E yo rete mizilman, yo rete arab, pa mizilman, yo rete arab. E yo rete avèk kilti arab yo. Yo kretyen arab. Se vre yo kretyen men yo tou gen wòb. Se vre yo kretyen men yo tou gen bagay la mare nan tèt yo. Paske sa pa fè yo pa, sa pa fè yo pa ni arab, sa pa fè yo pa ni kretyen. Je peux être chrétien et haïtien. Mwen kontinye pale kreyòl, mwen kontinye manje manje ayisyen, m pa ka manje prèske lòt manje, m fè 40 konbyen lane m ap viv an Ayiti. Menm lè m nan yon lòt peyi, m kontinye manje, chache kot restoran ayisyen an ye, e la m pral manje. Lakay mwen kontinye manje manje ayisyen, nou kontinye pale lang ayisyen, mwen menm pitit mwen, malgre yo pale anglè, m gen k pale espanyòl, yo pale fransè kouramman, paske yo te lekòl an Ayiti, men nou kontinye pale kreyòl. Menm lè yo te nan gwo lekòl, oubyen sa yo ta di gwo lekòl an Ayiti, ki fè timoun yo pale fransè sèlman an, lè yo lakay mwen se kreyòl nou pale. Jiskaprezan, nou bò isit la la, Ozetazini, nou pale kreyòl anndan kay la. Nou pa janm pale fransè, nou pa janm pale anglè. Alòske yo pale divès lang. Yo ka pale fransè a moun ki pale fransè. Yo ka pale kreyòl a moun ki pale kreyòl. Yo ka pale anglè a moun ki pale anglè. E ma fille, li ka pale espanyòl a moun ki pale espanyòl. Dayè, lè l nan lekòl li, li plis pale espanyòl. Li rete on ayisyèn, paske se lang dominant li, se lang kreyòl la. Sa l renmen, se manje ayisyen. Sa l pratike, tout pratik li yo, depi l parèt yon kote, ou wè se yon ayisyen. Tout pratik nou yo, abiman nou, fason nou abiye, tradisyon nou yo, nou kontinye renmen tradisyon ayisyèn yo. Ti kont nou, ti istwa nou. Sa pa fè de nou d'autres nations. Nou rete kretyen e ayisyen. Il faut que legliz rekonèt, legliz katolik on dwe, on lè dwe rekonèt mal ke l fè vrèman vre. Lè l te konplis avèk tout gwo peyi ewopeyen yo, oksidanto yo, pou te enstore lesklavaj. Pa enstore, men li te itilize, paske yo pa enstore lesklavaj tou, lesklavaj te toujou egziste menm avan yo menm. Depi lantikite, te toujou gen esklavaj. Yo rantre nan pratik lan tou. E si nou vini menm Ozetazini, lè nou antre pi fon, samdi pwochen, n ap wè, menm de legliz pwotestan, misyon pwotestan Ozetazini te konn sipòte lesklavaj. Alò, sa pa fè ke bagay la, se li ki pa bon, se pa levanjil ki pa bon, se pa kretyen yo ki pa bon. Souvan, Ayisyen an, lè l nan yon bagay, si gon pwoblèm, li tou rejte l nèt. Se menm jan nou te gen lame Dayiti, epi nou rive nou di kraze lame a paske lame a t ap mal fonksyone. Nou kraze l kòm enstitisyon. Alòske lame a se yon enstitisyon repiblikèn, li pa t gen dwa kraze. Eleman sitou nan wo eta majò yo, piske lame sèvi avèk lòd, nèg k ap fè sa l ap fè anba a, si l jwenn yon moun k ap ba l bon lòd, l ap fè bon bagay. Si l jwenn yon moun k ap ba l move zòd, l ap fè move bagay. Si bagay la tou tonbe nan anachi, enben l ap fè dezòd la tou li menm. Ce qu'il fallait faire, se te chanje wo eta majò la. Se pa t chanje lame. Bagay la, se pa paske li enstitisyon yo, se pa paske de moun ki mal itilize yo, ki fè se enstitisyon an qu'il faut rejeter. Non. Enstitisyon yo kapab rete, yo rete sa yo ye a, men nou rekonèt gen de moun ki mal itilize yo. Jiskaprezan, nou denonse de pastè k ap itilize legliz yo mal, k ap eksplwate kretyen yo à leur propre fin, à leur fin mesquin. Ebyen nou denonse l. Sepandan, se pa legliz ki pa bon, se pa labib ki pa bon, se pa kretyen yo ki antò, kretyen yo pa gen okenn tò, nou pa fè yon move chwa le fè ke nou chwazi d'être chrétien. Nou, n ap rantre pi pwofon toujou, paske nou gen istwa pou nou rapòte toujou, pou nou kontinye wè èske ou kapab kretyen e ou kapab ayisyen. Pou moun ki pral swiv sou rezo sosyo, ou kapab poze kesyon, fè kòmantè, Y ap sou tout paj yo, y ap sou diferan paj nou yo, Change Our Community, Entre Ciel et Terre, l ap sou diferan paj yo. Al swiv nou, e pote vèsyon pa nou. Nou ouvè a d'autres commentaires, nou ouvè a d'autres analyses. Pa gen pwoblèm, di sa w panse a, n ap li yo. Epi nan lòt emisyon yo, n ap kontinye nou menm argumenter, n ap fè bagay avèk agiman, nou p ap fè deba woy woy, nou p ap di bagay san sans, bagay san pwofondè, n ap di bagay ki ekri, bagay ki vrèman genyen pwofondè, de refleksyon vrèman ki diy de moun ki ap reflechi. Mèsi a tout moun! Mèsi pou fidelite w, mèsi paske w te rete avèk nou pou show sa e moun ki pral gade l, jan m di l la, n ap tann ou epi a samdi pwochen. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, bòn semèn anba men Senyè a.